Ey, Mani, sa w genyen ti bouzen? E mwen pou di bouzen wi, kòmsi mwen k ap bat lamwèt nan live. Pou jan moun te kwè nan ou, pou jan moun t ap joure m pou ou, tèlman ou te fè w konfyans, epi jounen jodi a e sa w remèt, waw, ou se yon dechè nan sosyete an, yon salòp, yon sanwont, santi kaka. Oh, kisa mwen fè? M pa fè anyen ki mal, kisa m fè? Sa e taye w ap chèche la? On ti bagay m annik fè nan live, on ti dlo k sot koule sot nan bouboun mwen kounye a w panse w ka ban m pwoblèm avèk sa? Retire kò w la tande chyèn. Ey, Mani, ou pa t bezwen vin moutre moun vizaj sa. Vin ban m ti chou, vin ban m ti kawòt. Se w bouzen an silans ou ye. On bouzen jadinyè. Sa vle di bouzen k ap konye anba chou. Se yon bouzen k ap konye anba raje ou ye, Mani. Fè espò avèk pèp ayisyen tande. Jan moun TikTok te fè w konfyans, ou se yon chyèn. Kisa m fè? Premye fwa yon pwason kraze nan bouyon? Manje kò tande chèmen chèche parèy. Ou konnen sa k touye m nan, se paske Ti Mouli anba live la. Se sèl li w ka fè sa tou. Paske n konnen gen gason Pòtoprens ki ta vin pran ak kalòt. Nèg bo Jakmèl sa yo se mawozo yo ye. Ey, manzè, pale sa w konnen tande. Ti Mouli dat m te kite avèk malpwòpte sa, li te gen bann? Li pa t gen bann.